Moun k ap fè pwogram yo. Si nèg la mete 2000 dola deyò, fò l ka fè 2100 oubyen fò l ka fè 2000 dola. Egzakteman. E san manti, moun ki ka ba l kòb la vre, se Florence ki ka ba li avèk Blondine. Malerezman. Pa bay tèt nou manti, se medam sa yo ki met moun deyò. Menm moun k ap kritike, medam sa yo mete yo nan liy pou w te vin gade yo. Wi. Ou konn sa? Wi. Jodi a, e ou pa t ap chwazi youn bon pwodui non. Paske ou pa t ap kapab. Non. M pa t ap kapab. Paske, non, mwen menm, m se yon atis. Si m ap fè yon bagay, m ap fè yon bagay avèk de moun ki gen yon talan atistik lakay yo, ki ka fè yon bagay ki nan gou m tou. But mwen menm, m gen yon liy kanmenm. Tankou mwen menm, ou p ap janm wè m ap fè yon mizik pou m ap di betiz nan mizik la. Se just pa mwen. But pèsonèlman, tankou si pou m ta chita la, pou m ta pwodui oubyen pou ann di m fè yon mizik, pou m bezwen fè yon featuring, pou m ta rele Blondie oubyen Florence, non. Si medam sa yo ap fè kanaval yo rele w pou vin chante nan kanaval la. Non monchè. Oh apa w fache. Ou ta pale w banm min. Non monchè. Non monchè. Non mwen pa rantre nan.